M gentan bwè te a. Men bagay yo medam, men ni. Sonje m te pale nou de po lopital yo, mwen menm depi wè gen moun k ap travay lopital, oubyen yo entène m lopital, ti po sa yo m toujou pran yo. Ti po sa yo ou wè la yo itil anpil, anpil, anpil. E pa sèl pou bwè dlo non. Lè w edmit, ti po sa ede anpil. Ti po sa, ou ka chita sou bathroom ou fè twalèt ou avè l, ou pa vle mouye pye w, ou konprann, ti po a, men l ap bwase te, ou konprann. Men ni n ap fè ti te a yon ti jan kèd pou ka fè twalèt ou avè l. Men reyalite a, mezanmi. Men bagay natirèl la, men ni. M gentan bwè te a la, li gentan ap fè m twalèt sou twalèt. Bòbòt la menm m konnen l plen tchanpan, men. M pral fè twalèt mwen, m ap desann tanperati dlo a. Ou wè jan dlo a vèt? Wi, m pral chita sou li la, tou piti, m pral pran ti vapè, ou konprann, m pral fè yon ti griyen koko m sou li tou piti. Yon ti, tou piti, m p ap bay gwo vapè. Ou konprann? Bonswa cheri, yon ti vapè m pral pran avè l, epi gade, w ap fè te a fè yon ti frèt pou ka fè twalèt ou. Ou konprann? Ou fè yon premye twalèt san te a, yeah. Ou fè yon twalèt pou retire premye kouch cream cheese yo. Epi gade jan dlo a vèt. Avè l m pral fè twalèt mwen. M ap fè twalèt mwen avè, m ap fin fè yon premye twalèt, apre sa m pral fè yon dezyèm twalèt ak dlo sa, epi pou m sekirite l tight, epi w lage yon dlo kèd dèyè l. Lè w fin fè twalèt ou avèk sa, w a santi bouboun ou, bouboun nan pral fè yon ti kenbe, men l p ap kenbe twòp non, li cho. Nèg soup la cheri kijan nou ye? M ap montre yo kijan pou bwase te bòbòt la, ou konprann. Lè w fè spò, kijan yo rele bagay moun yo k ap fè spò a? Moun k ap fè spò yo gon bagay yo bwè. Yè gon moun k ap fè spò yo, yo gon bagay yo bwè. M bliye sa l ye ankò. Protein! Yes! Protein! M ap vin avè nou. M te konn fè yon ti kout gym. Sa a ou konprann, lè w fin fè pussy push up, men protein bòbòt li menm, men ni. Men protein bòbòt. Nou wè jan dlo a vèt? Ou konprann? Ti dlo sa la, m pral fè mwatye. Ou wè mwatye ladan l, m ap met nan bo, m ap kite l nan kivèt la. M ap fè l fè yon ti van. Ou wè m pral pran mwatye nan ti te a, m ap kite l konsa, pa vre? Non, m ap fin pran vapè a tou piti avè l, fò w pran vapè a, fò w ka mete l la pou bòbòt la pran hit la, pou hit la antre andan w. Kòm e nan. Ti chal nèg dous mwen an. Ou konprann? Wouch, gad bòbòt la. Pa bay manti, nou pa wè l kòmanse ap bonbe, l kòmanse di, nou pa swiv men ni. M sot fè spò, depi m maten m ap fè spò a bòbòt mwen. M bwè te, m pral kite l mwatye konsa. Ou je m ap bat, sa sa vle di? Depi m maten je m ap bat, m pè pran lari a, sa sa vle di mezanmi? M pa nan afè tou anyway, ban m di nou. Ou wè jan m separe l mwatye la, lè m fin pran ti vapè a, m gon lòt ti ap bouyi la pou m met sou sa, m pral pran vapè a pou l ka cho. Men sa m pral fè twalèt mwen, so m pa vle l twò cho, m pa vle kankannen bòbòt la, ou konprann? So, lè w wè l mwatye konsa, m pral fè yon ti chita, m pran yon sèvyèt, m bouche l. Yon ti steam loko, yon ti bagay. On ti bagay pap padap, on ti steam pap padap sa rele pou bòbòt. Menm kote m fin toufe l la, epi m gon ti fèy, m pral pran fèy la, m pral tonpere, ou konprann, w ap tonpore tout arebò bòbòt la, fèy la, yeah. Tout krèk ou, m pa konprann, nou pa konprann. Ou pran tout krèk ou ouvri l, ou pran fèy la, ou tanponnen, ou konprann, ou ba l, ou ba l, fò w bay bòbòt ou fòm, ou konprann? Se pa jis di, an m gen bon bòbòt, epi ou konprann, ou p ap take care bòbòt la, bòbòt la pa gen stil. Jan w wè bòbòt pa m nan gen stil, li byen chita nan plas li, ou konprann? M ap fè spò avè l, so la yo wè l, epi te a la an mwatye, m ap ba nou bagay yo plop plop, I don't want y'all to miss an action. Twalèt m pral fè. Nou ka wè m nan pozisyon baton m la, twalèt m pral regle. Kounye a la, pa vin joure anba live la. Kounye a la l mwatye, m pral fin, m pral pran ti sèvyèt la, men ni. M pral pran sèvyèt, ou konprann? Ou mare sèvyèt la, ou bouche bout anba w konsa. Ou byen fèmen sèvyèt la, epi ti sa k pral bouyi a, m ap lage l sou li, epi m pral fè yon ti chita sou li. Kote m chita nan tòb la, m pral chita nan tòb la, m pral chita sou li, epi m ap fèmen l pou andan m pran yon ti heat. As w ap pran heat la, bòbòt la ap fè yon ti lache. Ou konprann, lè l fè ti lache a, don't worry, li pral ranmase kò l right away. Ou konprann? And then lè m fin fè yon ti toufe, kounye a m pral pran dlo a. Yeah. La, li pa yon ti jan, it's not, m pa ka di it's good, but se konsa mwen fè l. M ap fè de kout twalèt avè l. Sa vle di m pral pran dlo a, l ap vole nan bòbòt mwen, m ap kouri foure dwèt, m ap rense deyò. Ou wè bagay yo, m ap pran dlo a nan ti ki bidon sa, lè m fin fè yon ti toufe, m ap pran dlo a, m ap fè yon ti twalèt, menm ti dlo a ka tonbe ladan l. Li pa bon non, gen moun ki ka pa fè l konsa, mwen m pa vle gaspiye ti te m. So m fè l 3 fwa. Ok, lè w wè w fin fè twalèt ou, kounye a w fin fè twalèt ou, pran fèy la, ou frape tout andan, ou frape tout bò jarèt ou, pou desonnen po a, pou desonnen venn kò a, epi angrenay yo. Kounye a la, m ap fè anpil dwèt, ou konprann? M ap bay dwèt antre arebò konsa pou m netwaye the left side. A men dwat la, m ap netwaye left la anndan avè l. And then, m ap pral pran men goch la pou m netwaye bò dwat la avè l. Tann mwen pipo, fò m fè, lè a rive sou mwen, fò m fè twalèt la. M santi tout anndan m ap mache la, pitit. Wè l cho toujou, m poko ka met dlo cho sa nan bòbòt mwen. Fò m kite l kèd. Mwatye ladan l pou m fè vapè. Mwatye ladan l pou m fè vapè. M pral fè twalèt mwen. Lè m fin fè vapè, m ap fè twalèt mwen a menm ti rès dlo a. And then, m ap pral pran rès dlo sa kounye a. M pral fè twalèt lage. M pa konprann si nou konprann. Sa a m ap chita sou li. Sa a m ap chita sou li, m ap bay tèt mwen dwèt avèk sa. Lè m fin bay kont dwèt mwen, m fin retire, you know, epi eseye de tchanpan, e sa fè w bwè te a. Ou fè spò, ou bwè te a, epi ou kite, bay te a yon 45 minit, inèdtan, 'cause right now m gentan wè tout bouboun mwen la gentan cho. So sa vle di tout vye kalanbè, rès san, you know, m pa gen anpil ansyen dechay, paske m sot fè yon mwa, m pa nan kou, yon mwa edmi m pa nan koupe. So m pa rete vye rès dechay anndan m pou di m gen dechay bloke anndan m. But tout ti rès vye bagay ki anndan m yo, yo pral soti. 'Cause I already feel it. I already feel vant la bouyi, m gentan fè tou mouda. Sa vle di, lè m di tou mouda, sa vle di m gentan twalèt. M pa vle pou nou mistake m. Gentan, li gentan, te a gentan netwaye m, li gentan fè m twalèt. Si m se yon moun ki t ap fè bagay nan anal sex, nèg la t ap jwenn yon mouda pwòp right now paske m sot byen, you know, twalèt. M sot twalèt plen baton m nan ra tèt. Se te sa l bon pou tout sa tou. Moun ki ap fè bagay nan dèyè, ou mèt bwè te a, li fè w twalèt anpil. But, lè m fin use sa pou m fin steam, pou m bay dwèt, menm vye dlo ap antre, m ap annik jete dlo sa, jete te sa. Epi sa li menm, m pa pral kite l cho menm jan avèk sa m sot steam nan, m ap mete yon ti dlo glase ladan pou body temperature a vini, you know, normal, and then m ap fè twalèt a sa. Sa li menm l ap just, you know, fè twalèt dlo ale, fè twalèt dlo ale. Kè sa? M ap vini. Pa gen zong anndan m. Pa ranse avè m, m pa gen koko akrilik. Ou pa ka di m, nèg souple w ap vin gate afè m. Antouka, medam, m pa t vle pa kite nou nan erè, m te di lè m ap fè yo, fò nou wè. Sa k vle try, try, it don't hurt to try in America, li pa ka manje nou, li pa ka tue nou, li pa ka ba nou enfeksyon. Sèl bagay, lè w wè m fin bwè te sa, m pral gen de twa ti bouton. M pral gen de twa bouton. Swa l leve nan ponyèt mwen, oubyen l leve nan devan m, oubyen l leve dèyè m. M pral gen de twa bouton. Sa vle di, lè w wè bouton an leve, sa vle di asosi a netwaye san w, li ranmase tout mikwòb. Gen de fwa, ou bwè asosi a, ou pa gen mikwòb anndan w, li pa fè efè. Men si w gen yon ti bakteri tou piti, ou bwè te asosi a, l ap fè l leve nan po. Fò l soti nan po. So, pa panse nou fin bwè asosi a, nou pa break out, you're gonna break out. You have to break out, se lè w pral release the germ. Nenpòt sa k te konsantre anndan w, lè w fin bwè asosi a, menm, mwen renmen bwè asosi a pou 1, pou marijuana m fimen anpil, 2, pou kleren m bwè anpil, 3, pou bòbòt mwen, 4, pou tou dèyè mwen. Paske lè w bwè asosi, li netwaye anndan w. Men pa toujou met nan tèt nou, lè nou fin bwè asosi, n ap gon outbreak somewhere. If y'all don't believe me, mande ansyen granmoun yo, y a di w. You're gonna break out somewhere. Ok, people, m pa t vle pa fè live la pou m pa t di nou, men sa m pral fè, m bwè te a, m gentan twalèt, nou ka wè vant lan fon desann tou piti, gade pou wè. Vant la fon kase. M pa gen bèl fòm, but you know what? I love my body. M ka montre, ou fè chwa sa w genyen. Ou konprann, gade. No wonte, no shame. Ou wè mouda la, san bouton. Gade bouda byen, wi. Fò nou tcheke tout kò a, san bouton. Gade kwenn. Gade love handle. Antouka, people, ban m brase dlo a pandan m la, m pral fè yon ti move twalèt la, m pral pran yon ti steam a mwatye, m pral fè twalèt mwen, medam, this is how I do it. M pa konn anyen, m pa fè douch, men douch mwen. M pa foure anyen anndan m but my finger and zozo. De bagay sa yo, m pran yo anpil anndan m, se dwèt avèk zozo. M bay tèt mwen dwèt, vakabon ban m dwèt, vakabon ban m zozo, men ni. Men dokiman bòbòt la, men sa k kenbe bòbòt la. After pussy push up, fò bay bòbòt la pwoteyin, men pwoteyin bòbòt la. Antouka, moun mwen yo, m pa vin rete non. M vin montre nou kijan w fè bagay yo. Facebook, si Facebook t ap kite m fè twalèt la, m t ap montre nou kijan pou fè, kijan mwen fè twalèt mwen, paske tout koko, tout moun lave koko yo, jan yo kapab. Men ti bagay sa, cheri, se on ti bagay, ou wè kote m bwè l la, m ap bwè l jodi a, m ap bwè l demen, epi m pa bezwen bwè anyen ankò. M gentan bwè anpisilin avèk te a, m pa bezwen anyen ankò. M gen koko m la pou l ban m bakòp la pou jistan règ mwen vini ankò. Yeah. Te sa l ap ban m yon mwa bakòp. Lè m di mwa bakòp la, pa pou di andan tou koko a non, sant. On seri de sant discharge nou. Gen anpil fanm, I don't know, tout moun pa menm. Paske mwen menm, lè m boure dwèt mwen, m wè kalanbè, ou konn premye kote m fè avè m fè. Epi gade, m rale kalanbè anba zong nan, m pase l la konsa, yap. Epi pou m ouvri l, pou m wè si l gen glè. Yeah, fò w analize, fò w study bagay yo pou konn kò w. Mwen menm, I'm sorry. Lè m di yon moun, m pale moun de bòbòt mwen, m konn sa byen. M okipe sa byen. Antouka, medam, men te a. Men laverite a. M pa nan douch. M pa nan anyen, cheri. Se dwèt a zozo k pral fè bagay yo. See how green it is? And it's starting to get warm. Li kòmanse bon. M p ap ka rete, m pa vle dlo a twò glase. M pral pran yon ti, ew what? Ew what, Don? E gason ye, move out the way. Kite m pale a medam yo pou nou check our pussy. This is called check koko. So, te a pare la, people. I came to put y'all on. M al fè yon ti twalèt. I'll get back to y'all later. Bondye beni nou. Asosi. Sa se asosi, kamomin. Yeah, m pran yon ti bagay pou l fè m rann san tou piti. Si m gen rès san k te kole, l ap fè m rann ni. Epi kisa ankò? Oh, shit. Kijan pwa, fèy pwa kongo. Fèy pwa kongo ladan tou. Yeah, they don't want to try it. Me, I believe in this. My doctor, when I go to the GYN, he always tell me, You okay. Everything okay. I say, Doc, you see the bubbles? Because m pa konn kijan di an grenay an anglè. M di, Doc, do you see my bubbles? They pumped up in there. Doctor, his name is Doctor Wilkinson. I don't know if y'all know him around here. My GYN doctor, his name is Doctor Wilkinson. Li gon jan lè l antre, lè l ap ban m dwèt. M di, Doc, is it tight enough? He said, it's okay. Epi l pase ti jèl li. Depi l pase jèl la, m guaranteed la, I'm locked and loaded. Antouka, m pa vin bay blag, medam. Mesye dam. Medam yo, m pral bay bòbòt mwen pwoteyin. Paske m ap fè spò. M tounen nan spò ankò a bòbòt mwen. I'm coming. Do you need me? Okay, I have a stalker here. I have a stalker who hear me talking about me taking care of my pussy, and he come stalk me all the way over here. But anyway, we're gonna leave that alone. Nou poko ka pale de bagay sa nan Facebook. E asosi, kamomin, fèy pwa kongo. Fèy pwa kongo or combo, one of them. That fèy. And I put it together, m bouyi. Sa m bwè a, m mete yon ti sèl, yon ti sitwon. Li gentan netwaye. Vant mwen te men wotè la, li gentan fè yon ti netwaye m la. M pral fè yon ti twalèt, m pral bwè ti rès te a, epi, medam, believe you me, it work. It's a good protein for the bòbòt. Ou bwè l, ou pran ti steam, ou fè ti twalèt, epi bòbòt ou kanpe avè w, bòbòt ou p ap lage w nan wout. Bondye beni nou all, m te vin montre nou, ban m pran tanperati dlo a la. Oh, it's ready to go. Li pa bay lafimen. It's ready to go now. Ready to do my toilet. Pa bliye premye twalèt nou, tankou depi yè m pa fè twalèt, you know, avan m dòmi m te fè l. So, right now, m gentan gen anpil tchanpan nan bokit mwen la. Paske m santi te a, lè w bwè te a tou, l gon chofe, l chofe vant ou. Tout kote l ap netwaye yo, you kinda feel the tea doing it. And then, m gentan rive nan stad anba la, li gentan cho, epi m gentan konnen anba bokit bòbòt mwen plen kalanbè. M pral fè yon premye twalèt a glokèd. Pou m ka bay tèt mwen dwèt, pou m retire bagay anndan m, pou m grate in between nan grenay yo. Lè m fin fè twalèt a regular dlo a, and then my tea kicks in. That's where the tea kicks in. Fè twalèt ou a te a. Lè w fin fè twalèt ou a te a. Mwen, m pral fè twalèt mwen de fasad a te a. So, m pa vle tout moun fè l menm jan avè m. I don't know, nou ka fè l oubyen pa fè l. M ap fè mwatye ti steam nan, a ti steam for 15 minutes. M pral pran ti vapè, and then, m ap fè twalèt mwen. Tankou se timoun mwen ye, m ap fè twalèt mwen, l ap dlo ap, m ap ranmase dlo a, menm dlo ap tonbe ladan. M ap fè sa pandan 3 fwa, epi pou m tonponnen bòbòt la, fò w pran fèy la, w frape bòbòt la, ou pran krèk ou tou. Medam, menm si nou gen krèk pandye, krèk long, it's okay, pa dekouraje. Krèk vin nan tout fòm. Just make sure krèk ou gen manm. Paske gen krèk yo konn bande epi yo mòl mòl. Menm jan gen gason gen gwo bwa ki pa gen bann, gen krèk long tou, ou pran. I don't know, medam, I don't know much about krèk, e pa m madivin mwen ye, but pran krèk la tamponnen, paske se konsa manman m te montre m. Manman m pran fèy la, gon jan l fè bo, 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 se konsa m fè l tou. M tou kenbe bo, bo, ou frape wout la, ou fè, you know, ou manive bòbòt la. Ok, medam, pran ni, pran krèk nou, mwen m gon jan m pral kanpe la, m pral rale koki krèk mwen, m tonponnen, epi wè zong mwen, sa fè mwen renmen ti fo zong mwen. Lè w wè m fin rale krèk mwen dèyè, m gon jan m ap krache, m ap netwaye arebò, konn ti krèk mwen piti, m pa gen gwo krèk. M pa gen krèk dòmi deyò, ti bagay pou m rale bay krèk mwen mande 2 men. Gen krèk lè w parèt ladan l, li mande on men, krèk pa m nan pa di m rete fò m al fè twalèt mwen, dlo a nan yon tanperati, bòbòt mwen ka pran kounye a, m pa ka rete anpil. Mwen pran lè m kale krèk mwen, m pran zong mwen, m ap grate yo, pou si ka gen blòk siman ki kole, gon jan ou grate krèk ou epi w foure l anba chawè a, tankou ti zozo, epi w grate l, ou foure l anba chawè a, ou konprann? Me, I love this. I don't care what people say. Sa, m ka al nan gè avèk nenpòt timoun. Yeah, we can compete. Timoun nan ka gouye plis pase m, but si m bwè kleren, cheri, m ap antre timoun nan tankou fo lajan. Si se tèt klè m al koupe, m ka al nan konba ta timoun. Tonnè boule m, m ka met koko m kanpe anfas timoun 19 an, ou mèt te fèk kreve. Ay, timoun yo sèjousi bò isi, nan laj yo ye a, lè yo kreve, gade yon vant. Gade. Oh my. M ale, people. M al fè twalèt. Manti, ban m fè ti push up avè nou. Ann ale. Come on, ladies. Jarèt mwen fè m mal depi maten m ap fè ti push up. One, two, three, four. Ou konnen ple kalanbè, tout peze m ap peze lè, tankou se tch, tch, tch. Because li gen anpil cream cheese ladan. Li gentan gen anpil cream cheese. Te a gentan ap netwaye sistèm nan, voye tout kalanbè. Paske pa bliye m di nou, li gentan fè m twalèt anpil. M gentan twalèt deja, yon pakèt twalèt kounye a bòbòt la. Kon jan w ranmase fò fè. Two, three, four, five. Kounye a la, lè m fin bwè te a, m fin fè twalèt, m ap toujou kankou kounye a la, m gon ti panty liner, m ap toujou kite yon, m ap mete yon panty liner pou jodi a, epi demen m pa bezwen panty liner, paske m ka montre nou m gen youn la, it's okay. But mwen kite panty liner a, paske apre règ nou pa bliye, medam. Apre règ la gon ti vye sant kri, m p ap gen sant sa menm, paske m gentan fucking cut it away. M gentan koupe sant kri a avèk te a. M pa gen sant, e kounye a m pral fè twalèt mwen la, oh shit, kaka voye. Ann ale, ann ale. One, two, wouch. La l fè la m fè mal. La avèk la. I don't really like doing that one. Ann ale, medam, kenbe koko a, kenbe koko a. Ann ale, medam, ranmase koko a. Ranmase l, nou pa konn ki jan moun ranmase l, ranmase l. Kenbe l, peze l. Peze l, peze l and count. One, two, three, four, five. Release the pussy. Yeah. Y'all getting it? Release the pussy. Yeah, ou jan ou konprann. Ou fè konsa. Tout sa e pou bòbòt la. E pa nothing for waist, no butt. All of this is movement for the pussy, ou konprann? You moving the pussy, you know. Lè w ap fè bagay. Li bò tou e do tou. Come on, medam, ranmase bòbòt la. Come on, guys. Close the leg. Ranmase bòbòt la, medam. Ann ale, m p ap vin fè anpil spò avè nou. And you should feel my pussy is so moist right now. I feel like it's over moist. Li really moist paske tout bagay ap kouri desann nan bòbòt la. A tout m ap fè sa, bòbòt la, li mouchi mouchi. Ou gen pou wè de djòl bòbòt la tou blanch a kalanbè. Kalanbè fè kenken arebò djòl bòbòt la. But hey, e sa m ap chèche. Si m fin bwè te a, m pa wè kalanbè prèske soti, m pa santi m clean. Ann ale, medam, ranmase bòbòt la. Ranmase l. Tout se pou bòbòt la. Come on, ladies. Tout se pou... Yeah, man. Oosh, I can't do too much of that one. M vin twò gwo. You know, I just started. M fèk tounen nan fè spò talè. Ke medam, m ale, dlo m nan bon. Ban m al pran sa k sou recho a pou m ka pran vapè a. Alright, medam, not a big vapè, pa yon ekstraòdinè. Ti sèvyèt ou, yon ti po, yon ti po te a la, epi ou jis pran yon ti steam. Ou pran ti steam nan bòbòt la, ou kite l pran ti van, ou toufe l. Kounye a la, lè w fin fè tout bagay sa, pa al met kilòt sou ou, pa bouche bòbòt la, non. Ou ka pran kol nan bòbòt ou. Yeah, but ou poko janm pran kol nan bòbòt ou? Premye fwa lè m ap fè bagay sa san manman m, bòbòt mwen te pran kol nan men m. Manke gen lafyèv nan men m. M kouri ba l yon check-up, piu! Epi gade, nou trete l. Lè w fin fè sa tou, all jokes aside, bouche bòbòt la. Ou wè m pral fin fè twalèt mwen, m gon ti sèvyèt, le moman m fin fè twalèt mwen, m pa nan griyen kò m pou kite van antre andan w. Ou bouche bòbòt la, ou mèt ap met rad sou ou, bouche bòbòt la. Pa bliye ti sekrè pa m nan, mwen menm mwen use li. Gen moun yo pa renmen l, yo pa use li, sa se yo menm. Ti sekrè sèvyèt la. M gon ti sèvyèt blan, m ap woule l, m ap woule l, sa t ka antre, antre. Epi pou l rale rès ti dlo a soti anndan, epi gade, bòbòt la kanpe. Bondye beni nou, guys. Dlo m ap frèt. M pa vle rekòmanse. God bless you guys. I'm gonna wash my Che sa w wè l ap ekri, l ekri non m 7 fwa. M gen 7 pwoblèm nan mouda m la pou poupe a chanje tout pou mwen. Patricia di eski se kòb ki pou fè yon nèg koupe w? Eski se kòb pou ki fè yon nèg koupe w? Eski se kòb pou ki... M pa fè pyès ankò, cheri. Pase laj estad sa lontan. Afè kouche pou lajan, m pase l lontan. Manman m pa t ap janm pèmèt mwen pou m ta ret ladan l. Granmoun nan pa ka mouri kòm Stella di m tchwe l. Granmoun nan pa ka mouri l kite m nan kay kach. Pou m ap fè pyès pou kisa la ankò. M rive nan yon laj la, lari a frajil, cheri. Gen maladi nan lari a. Ban m ranje kò m talè ka, talè yo fè fèmen m. O wi, m tande l achte yon poupe, l foure non mwen 7 fwa ladan l. L achte poupe a, l rele moun nan WhatsApp pou l montre moun yo sa l ap regle a. Non m pase nan kokoye m la toujou pi rèd. Men pou ou Stella. Mwen t ap premye si w m t ap preye si w renmen koupe. Oh m pa ka konprann kreyòl sa. M pa fè pyès ankò. M pa fè pyès ankò e m p ap chèche nèg. M p ap chèche nèg but hey, ou pa janm konnen. Wilby ou pa ka parèt konsa. Wilby w ap di m you are a cute girl. M pa di w nèg Ayiti a pale byen avè m. Nèg la di you so cute mommy, you so pretty. Ou pa ka parèt pou di w ap ban yon koupe. Bonswa cheri, bonswa Kimono, bonswa cheri. Bagay serye m renmen sa w di a cheri. Slendy m renmen ni. I love what you just said. Bondye pi fò cheri. Yo pase non m nan kokoye. Yo pase non m. Yo rele m nan telefòn. Yo met mizik wanga. Yo fè masisi Ayiti. M te konn pran kòl Ayiti. Epi gon moun ki di m jis pa reponn kòl Ayiti. Pase kounye se jis se I love you Dumel. It is what it is, Stella. I see why you mad. It ain't my fault. Stella, it ain't my fault. Stella, it ain't my fault. M pa pi mal non Pierrot chéri, e ou menm kijan w ye my love? Ou fin debou, mwen fini debou. Pa gen pwoblèm Stella. Ah, yo di m pa reponn ou. Ou menm apa w an sante? Stella pare pou mwen demen. Jodi a la yo di m pa pale avè w. Stella vini demen pou m pale avè w, tande boo. No, Stella, I'm worth something, Stella. You lie. Stella, you didn't fucking hear? Cash, bitch. You not listening? Are you not listening? I am worth something. Show me your worth. Stella, ou konn non m, go Google my name. Stella, ou wè kote m pral di w sa, m di w go Google my name. Lè w fin Google non m, lè w fin wè record prizon m yo, lè w fin wè record tout ba, al gade konbyen m worth. Al gade byen, byen ki listed. Lè w ap desann, desann sou non m nèt ale pou wè sa m worth, Stella. Ale nan Google nonm Stella, nonm nan men w Stella. Stella, yo di m pa reponn ou tou. Rudolph Bradley, baby, the number was pinned. It was pinned down there just a while ago. Hello, Sherry. Kessner, hello, Sherry. Wi, m pèse lonbrik mwen, Jessica, tout bagay mwen yo, bouboun mwen pèse, e de pwent tete yo ki pa t janm vle geri, m oblije retire yo paske se la m pran feeling, se la m pran anpil sansaksyon. Lè m wè zanno yo pa janm vle geri apre yon 1 an, m retire yo. Men m kenbe tout lòt piercing yo. Tout lòt yo pèse. Ki bòt live la, madam? Ki bòt live la, madam? Ki bòt? M pa konprann ou, cheri. M renmen sa fyè dam nan mete Bondye pi fò. Si l pi fò. Wi cheri, sou paj sa my love. Bonè bonè. Bonè bonè, m fèk kite djòb mwen, m pap travay bay doktè m bonè bonè. M kwè l 561 400 420 4338. M kwè e sa l ye wi. 561 420 4338. M ap viv an Florida, Stevenson. I live in Florida. I live in Palm Beach. Oh, Rudolph, m sot ba w li. 561 420 3880. Stella, m wè ki moun ou ye, cheri. M pa deja di w m wè ki moun ou ye? Ou pa ka parèt a tout figi w vre. Ou pa ka parèt a real non w vre. Fò w chèche Stella pou parèt anba live sa la. I live in Florida. M pa ret Miami, m ret West Palm Beach. Gade jan n ap fè m soufri. M pa gen pwoblèm. E pou m soufri pou nou. Minwi 16. Oh, 561 Rudolph, 5 561 420 4338. Sanble mezanmi se yon mòpyon chiwa. I don't know what that means. All I know mòpyon is crabs. Oh, kite fi a kakayèl non anba live la. M konn ki moun li ye. Mwen pa, e paske yo di m pa pale avè l jodi a. Paske l ap chèche views. Oh cheri mwen te, maten an mwen te live, mwen t ap pale de vi pa mwen, you know, m t ap bay ti blag a moun mwen, epi m te gon ti remedy nan bòbòt, kijan, you know, m bay yon ti, m pa konn kijan w di remedy, yon ti bagay m te pale, kijan, yon ti nouvo jan w fè twalèt ou, jan pou, you know, byen souye andan w, pou retire enpe dlo, you know, andan w, paske gen medam, you know, se fin fè twalèt, epi yo, depi pwèl yo cheche, epi yo vlop yo monte kilòt la. Men pa bliye, si se moun ki konn foure dwèt andan w, kite. Testè la anba live la, cheri. Oh shit, gad yon goumen la. I need another charger. Tann mwen cheri, tann mwen yon moman. Ah, tout telefòn mwen yo ap mouri yon sèl kou. Wi cheri, tann mwen yon moman. Hello? All right, thank you, my love. Ok, Jimmy. Wi. Mèsi, cheri. Pa bliye live la demen. Pa bliye demen maten. Mwen pa fouti ka di w lè a m pral tag ou. M ap fè yon live demen maten, m pale, lè fini demen swa m ap fè yon ti danse pou pèp mwen. M ap anime pèp mwen. Demen m ap fè l sa, m ap fè l kite jòj demen. Demen m ap fè l pa janm antre anba live mwen pou l ranse. Men jodi a la m ap kite l ouvè mouda l jan l kapab anba live la. All right, my love. One love to you too, my love. Bonne nuit. Stella, tout kòl yo se pou ou wi, Stella. M pap di w anyen ankò, Stella, m ap kite w la. I love you, Roseline, chérie. I love you more. E mwen t gen love pou nou. E nou k la, nou pèdi tan nou pou nou chita, pou nou gade m. I love y'all more. Pa vin ranse la non, Roseline, ou pa ka gen love pou mwen pase m gen love pou ou. E mwen t love nou, a gwo fal mwen an. Granmoun nan la wi cheri. Granmoun wan la wi. Kaline pat ka fèl san ni si ou menm lavi lami san nou m pat gen vi. China Doll, moun ki dèyè China Doll la e nou t fèm kanpe la jodi a. Nou t fèm kanpe la. Hi Wood, Wood Pepe, gade yon non mezanmi, Wood Pepe. Misye bande. Oh, sorry papi, paske mwen la act up. Mwah to you too. Mwah to you too, my love. Mwen di nou si e pa pou moun sa yo, e sa k fè depi yo di m shut up, shut up. Yo di m fèmen, m fèmen. Ay moun sa yo t kanpe avèk krakèt la. Lò, non, sa se Ayiti. I'm not taking Haiti. I love you more, Paul Jimmy. I love you more, Domil, Domel. Ou ka fè anpil, wi. Si m ka fè Fritz, pitit mwen, hey! Ou poko janm tande do m pa janm kouche atè, m pa, menm si w mete m kouche sou do, m gon jan m pap kite do a tache atè a menm. Pa gen krèk sa menm. Ban m di w sa t fè m nan sans ou. S on ti amerikèn ki mennen yon ti san ayisyèn. Lè w wè melanj sa fèt, lè w wè melanj de nasyon sa fèt, li fè kolojèn, li fè bouuuh. I love you more, Joseph. I love you too, Stella. I love you, Stella. M ap viv jou Demen, live la bonè bonè. Kou m leve, depi m fin benyen, epi m ap fè live la, pou m fè yon ti pale, m bay yon ti istwa, pou moun ki nan travay yo pase ti lè yo, ti tan yo, konprann? That's it. M poko ap fè zen. M poko ka fè zen nan paj la. M poko ka fè zen. M poko ka fè zen. M gen anpil ti opinyon mwen de sa k ap pase nan Facebook la. M kenbe yo nan mwen menm. M pale yo nan telefòn a lòt zanmi. M poko ka fè gwo pa sa yo. M pa pral vin monte sou moun nan Facebook. M jis ap vibe a pipo mwen, a moun mwen yo. Good night, Pouchon. Good night. Love you, love you, love you more. Gen yon bagay ki di dòmi ka plen pa janm fè bourik kite. Twòp kreyòl pou mwen e Paul Jimmy. Wouch, ou tchwe m a kreyòl la Paul, ou fè m bèbè. Ban m vin limen pou ou non. Ay. Wi m gen WhatsApp chéri. Wi m gen WhatsApp. M gon WhatsApp m pral ouvri la, ti bagay pou nou trip lèswa. I love you more, my love. M pral fè yon ti WhatsApp, ti gwoup WhatsApp pou nou pataje kò nou, kote yo pap bloke nou. Epi m pap pran tout moun nan WhatsApp sa non. Depi w pè montre kò, ou pè kale kò, ou pap monte nan gwoup la. M pap kite moun add moun. Tande Stella. Stella pa menm konn di betiz menm. Stella demen n ap fè konkou betiz tande demen. Nan mitan jounen an. Ou wè lè m ap fè konkou sa, sèl ou menm m ap pran anba live la. M pap pran lòt moun paske m pap di betiz sou moun yo. Good night, my love, Felix. Good night, bonne nuit. Have sweet dreams, ok? Fè bèl rèv pou nou ban m boul bòlèt demen. Al bay nou madanm nou love, al bay mari nou love. Stella ou menm rete la, ou san nèg. Hey, Stella you. Joseph inbox mwen. M pral ouvri yon bèl ti gwoup WhatsApp. Ke se ti bagay chawony nou n ap fè ladan l, pa gen moun k ap mit, pa gen moun k ap kwaze, ti gwoup WhatsApp sa, e pou nou fè ti chacha nou ladan l, n ap pataje ti koko nou, ti bòbòt nou, ti bwa nou, si nou vle. Thank you, Colleen. Thank you, Naika. Thank you, Stephanie. Thank you, Marie. Thank you, everybody. Thank you, my big, big supporters. Thank you, thank you, thank you, thank you, everybody on my live. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. Even you too, Stella. You made my night. Thank you. Mwen anvi flab. Ou di w sanble w t ap tchwe m a kòk. Genlè ou di lè m ap pran pòz m t ap kouri pou kòk la, ou genlè t ap rale m tounen bak pou m pran kòk. Woudòf, ou sanble w mechan, m pè w. M gentan pè w jan w pale a. Bonswa Emmanuel. Jwe 27 nan bòlèt la. Ok! Sa 27 la pral bay la. Si l raz madanm Felix humm. Si fi sa pa raz fi ap kakayel kakayel anba live la. I will chérie I will once it's open I will inbox the nasty ones like me. M pa pran moun de byen non nan WhatsApp la. Nan WhatsApp la se sèl chacha yo map pran. Hi, Kembona Gary. Let me just say hi, Gary, my love. How you doing, chérie? Si m ka koupe, kijan m pa ka koupe lwil? Bòbòt la poko granmoun non. Apèn si m gen yon grenn pwèl blanch wi. E li k ban m plis pwoblèm wi lè m ap raze bòbòt mwen. On grenn pwèl blanch la m gen ladan. On grenn! I will. Love. Fò m fè yon ti al gade Stella wi. Tonnè boule m fò al gad Stella. W ap wè yon paj ki blank. On paj ki blank. Stella se yon moun ki plen pwoblèm nan men l. Ah, li soti deja Paul Jimmy. Paul Jimmy, mwen te reve nan travay, mwen reve bòs mwen, kote m te konn travay la, kote m konn, ou sonje lè 003 soti nan, oh nou pa jwe, nou gen dwa pa jwe Florida. M jwe lanbè a nan New York, m jwe l nan Florida maten, m jwe l nan Florida aprè, m jwe l nan, lè l rive m dekouraje a nan ba mwen gen zozo, mwen gen zozo pou ou, tonnè boule m wi, lè w ap ban mwen m ap tounen yon kana, m ap souke m anba bwa. M ap souke m, m ap tounen yon gyal bikini, m ap fè mouvman kana sèlman sou bwa w cheri. Vin a yon bwa di, yon bwa djanm. Pa vin panse n ap vin monte sou ti granmoun nan, yon ti bagay mòl mòl. Non, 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 granmoun nan renmen kòk. Kòks. Sa pou m ba w wè a? Ou bezwen yo bloke paj mwen ankò? Sa pou m ba w wè la? Ou parèt ban m wè. Ou pa di cheri vant ou plat, cheri ou bèl timoun. Ou pa di m anyen, annik parèt ban m wè. Oh oh. Let's try that again, okay? Dorisette, Dorisette Jesou, and let's try that again. Sa w wè m genyen desanm desanm desanmbè Sa w wè m genyen cheri E pa w e pa w mwen ye Ou fè sa w vle avè m. Vin non cheri Lè m desann Ayiti ou wè ou menm m ap vin tcheke w M ap fè w ban m sa w kite pou mwen an Lè nenpòt lè m vin Ayiti. Mwen anvi bò kote w baby cheri vini non. Non te kwè w di Ayiti w ye mwen t pou vin jwenn ou tann mwen. Tann mwen cheri. Lè m ap antre. Sorry e pa nou menm non m fatra m fatra Stella kap pale kap joni toujou anba live mwen an. Ki non fa bon paj bon face well sa se paj mwen tou but um paj mwen an rele Lovely Belle epi bon original paj mwen an rele Move On. Ok. Telefòn nan pral fèmen e sa t fè m pa reponn. Tande m Rudolph, nenpòt lè m vini, jere paspò w, nenpòt lè m ap monte Sendomeng pou vin jwenn mwen, pou kase met nan mouda m nan Sendomeng nan. Yes cherie Scuzo yes that's Apple baby girl baby boy baby girl baby all I take you all. Mwen ta renmen ap fè yon gade nan zye. Boul grenn je krapo m yo ta renmen gade. S on pwason w ap vin boukannen, lè w fin boukannen l mwen menm, konsa w lage m menm. M p ap lage nou youn. M p ap lage nou youn, tonnè boule m. Kote w ye la ou menm? Jean Cabert. Kote w ye la? Kote w ye la? M p ap lage bay, m p ap lage nou youn pou lòt. M ta pito pran nou tout. Fuck that shit. Pa fè jalouzi, m ta pito pran nou tout. Hi cool dude, how you doing baby? Long time don't see you, m pa tande w pa vin Florida menm cool dude. Oh cheri, fò w vini pou nou wè w. Evens w ap inbox mwen. W ap inbox mwen. Epi boss mwen poko fin, yo poko, I know cool dude, m pa t konn si se ou. I miss you, you need to come pou nou ka wè w, pou nou ka vibe. What's up though? Nothing much, I'm just vibing, I'm just chilling. How you doing? How's everybody? How's the fam? How's the kids? I know, I know. I know you live in Louisiana. The last time you came out here was, well, the last time I seen you was years ago. Hello, my friend. Oh, G-Man is around. I don't know where he's at, but he's around. M fèt Brooklyn, New York, Simo. M fèt nan Brooklyn, New York la, m fèt nan Kings County a. Okay, how old is he? How old is your son? Zanmi, si moun yo ta wè kwa nan tèt la menm ki blanch menm, ya tye m nèt. M pral fout nwasi cheve m pou nou pa rele m fout granmoun anpil. Okay, Joseph. 2 years old. Okay, you got a big boy. Pou dat, kap la pral vire, ban m fè yon pale avè w. Ou menm Stella, pou dat w ap bose dan w, pou dat ou pwòp, ou pa janm ka jere yon nèg. Ou poko janm ka kenbe yon nèg. Ou pa wè lè l ye, ou pa wè ki lè l ye, yon lè endim, si w te gen nèg, ou ta pral lave mouda w, w al kouche anba nèg ou salòp. Eskize m wi tout moun, eskize m. Ou menm pou dat ou pwòp, m pa wè sa w regle la depi lè w anba live mwen, m wè e kaka w ap kaka, w ap kaka, w ap manje kaka w anba live mwen. Eskize m wi mezanmi, m pa t vle di betiz, men m wè l ap boure dwèt la. Men menm se yon bouzen cheri lè w ban m twòp dwèt fò m voye. Fò m fon voye. Sa w di la? Al gade WhatsApp ou la w ap wè zozo a. Oh my God! M pral fè l an sekrè. Lè w ap gade bagay sa w pa kite twòp moun wè. Don't worry, m te di nou m ap ajite nou. But depi se moun ou panse ou pral vin pran pòz chwidi chwidi sou gwoup WhatsApp la, ou p ap ka la. Pase sou WhatsApp la, tout jwèt, tout pawòl, tout koze, n ap lage l. M ta swete mwen sèl fanm nan gwoup la. Sèl koko pa m k ap simaye nan gwoup la. Manti, blag m ap fè. Ou genyen, pitit ou genyen. Ou genyen. Gad yon tèt. M fèmen telefòn nan, bagay sa aswè a. Wè, la talè m pral oblije fèmen la pou m al gade li cheri pou m fè yon ti jwe a tèt mwen pase nèg la kite. Gad yon bwa! Hey! Humm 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 humm. M t ap gouye sou bwa, m t ap gouye, m t ap ramase, m t ap ratrestri l, m t ap balanse sou li, m t ap, m t ap pyanfe sou li. Ou gen yon bèl bwa cheri, bèl kòk. Bèl bagay cheri. Oh, everybody is doing okay. I think Mejil is where you at right now working, if I'm not mistaken. I think Mejil is over there. I know, I know, right? I know, right? I know, right? I got so big, I know. Pa fè l san mwen. Talè live la pral fèmen cheri. Nou pral fè l together nan telefòn. Tann mwen wi Randolph. Pa lage bagay la non pou m pa jwenn pou m pa gade pou m pa wè l. Nou pral fè l one gede cheri. Kou live la fini ou mèt rele m. Aprè sa w al avili mwen. M konnen m ap gouye anba nou pase m pa pè sa m fè. Mwen m se yon sèl fanm ki kanpe dèyè sa m fè. Pa fè Randolph, please, please, m soupriye w. Poko fè anyen la. M pral fè twalèt mwen, epi m pral kouche pou nou relax. Don't die, cheri. I need you, Hayes. M bezwen w pa mouri non, cheri. Don't die. Mwen pa di w se e travay y ap travay sou bagay la, sou bagay WhatsApp la. M pa di w e travay y ap travay sou WhatsApp la, yo pa vle fè WhatsApp la pou si w ta voye yon foto, tankou si m mete yon foto pou yon moun, lòt moun leve yo pataje l, non. E travay y ap travay sou WhatsApp la la cheri. Don't worry. WhatsApp la se yon bagay ou voye kote w voye l la, mwen voye epi mwen voye nou kolaj epi nou fin kolaj epi l disparèt. Pa gen yon moun ki ka leve pou di nan WhatsApp la ou pral leve l pou voye l ba yon lòt. Pa gen krèk sa. M pito pran san m pou m fè l cheri. Pa prese m. Bon kote sa pase la? Ou mèt voye l nan, ou mèt voye l nan sa. But aswè a la cheri m pap bay okenn moun manti. Randolph gentan, gentan, gentan di m sa l pral regle. M pral jere Randolph aswè a nan telefòn. Nou pral rele asiyis nèt boubou. M regrèt m pa gen marigwana m la cheri pou nou te fè lòbèy. Sorry tout lòt mesye yo nap tann on lòt fwa mwen a Randolph aswè a jere. Misye di l ta bat on laponyèt mwen menm m pa janm kite zanmi m soufri. M fèk rekonèt li. Hello cheri are you new here? You new welcome what can I say you welcome. Randolph cheri randevou m pou mwen avè w la cheri. Inè ban m wè kilè l ye la. Ah mezanmi nou fèm fè inèdtan anplis pa gen pwoblèm e nou t bòs mwen avè nou ma Randolph sere dechay la pa lage dechay la pou okenn moun cheri talè map fèmen live la m fon twalèt vit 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 viviviviv epi m pral baw lòt whatsapp la ki nan telefòn sa m nan live la I'm doing okay my love how are you doing Shamika how are you doing my love I am getting cursed out in my life like there is no tomorrow and they are trying to knock me down it ain't working. Oh sa son yon lòt. Corinne Jean sa sa vle di sa son lòt la. G-Man pa pale avèm. G-Man not my friend. Pale avè yo, Rose. Eksklime yo, Rose. Rose, pale a Stella. Stella li menm se lajan l depanse wi pou l gen nèg. Stella depanse anpil kòb pou l gen. Si Stella te ka kanpe pou l fè sa m ap fè pou free a la cheri, l t ap gen nèg dèyè l. Stella se yon moun k ap okipe nèg. Stella se yon moun k ap pran kòb leta pou l okipe nèg. Stella se yon moun cheri lè m fini avèk Rudolph, m ap ranje Rudolph pou m voye l anba Stella pou n al pran kòb nan men Stella, Rudolph! I love Rudolph. Rudolph gou. Rudolph di m stop the live, let's go baby. Roody Vince baby I ouch men nèg la ou wè nèg sa yo yo kraponnen w baby kòman pou m pa ba w number a 561 420 430 4338 bon ok people youn nan bòs mwen yo di m fò m ale wi la. Wi m gon bòs. Pase san yo m pa tap ka la. Sa w wè map fè a la pou m fè tout tan sa map anime si e pa yo m pa tap la. Mezanmi m te di nou m pa vle fèmen live la nan figi nou non. Men bòs mwen di m fò m ale. Thank you Woody. Thank you my love. Thank you Emmanuel. Love you too chérie. Wi baby, men baby ou. Ok. Bye everyone. M ale wi lè a di m la. M gen bagay m pral regle avèk Rudolph. Rudolph m pral chaje telefòn nan. Meet you on the other side, alright? I love you guys and have a wonderful night.